Jodi a nou salye tout moun ki pral gade ti videyo sa. Alò, se yon mwayen e pou nou kapab ba w kèk esplikasyon. E kote nou ye a, nou nan yon lòj. E nou fè ti videyo sa pou nou kapab ba ou kèk esplikasyon. E ou menm tou ki ta vle vini Brezil, ou ta bezwen yon enfòmasyon e ou ta bezwen yon detay, e nou menm tou nou kapab ba ou kèlke detay sou kòman pwosesis la ye pou vini Brezil. Alò ou menm ki ta vle yon enfòmasyon, e ou kapab ekri nou, e wa kite yon kòmantè nan videyo a, epi nou menm lè nou jwenn kòmantè a, epi n ap di w tout kòman tout bagay ye dirèkteman. Pafwa gen moun ki ta renmen vini men yo pa gen yon enfòmasyon, dakò? Yo pa konn kòman peyi a fonksyone, yo pa konnen li afè dokiman. Pafwa ou konn kwaze avèk yon moun, e moun nan li menm tou, e li pa janm ba ou tout pwosesis yo kòman sa ye dirèkteman. Men nou menm, alò nou pa di nou konn tout bagay nèt nèt, men nou ka ba w yon enfòmasyon kòman peyi Brezil fonksyone, ni pou afè dokiman e ni pou afè paspò brezilyen. Alò, ou menm ki ta vle yon enfòmasyon, e nou pral lage videyo a sou YouTube e sou Facebook, e ou menm tou lè w wè l, ou kapab kite yon kòmantè. Alò, aktyèlman, e nou pa nan estidyo, se nan yon lòj nou ye, e kote yo vann kabann, anpil lòt bagay ankò yo vann. Alò, se sa k fè nou te fè ti videyo sa nan lòj la, pou nou te kapab di w sa. Alò, ou menm ki ta vle patisipe, ou ta vle vini nan peyi Brezil, ou pa gen yon bon enfòmasyon, e ou ta vle yon enfòmasyon, e nou menm nou prè, nou disponib pou nou kapab ba ou enfòmasyon sa. Pafwa ou konn gen yon zanmi k ap viv nan peyi a, men li pa janm ba w enfòmasyon an dirèkteman jan sa ye. Men nou menm nou prè, nou disponib pou nou kapab ba w tout enfòmasyon kòman peyi Brezil fonksyone. E ou menm ki ta vle enfòmasyon, e ou vle kite nimewo telefòn ou, e konsa tou ou ta vle nou ba w nimewo telefòn nou, e ou kapab ekri nou sou Messenger, sou Facebook, epi w ap jwenn tout enfòmasyon. Alò, se toujou zanmi w, Pastè Rolph Louis, ki toujou pran angajman sa a pou l kapab bay kominote ayisyèn nan kèlke enfòmasyon ke yo pa konnen de yon peyi. Dakò? Pafwa gen moun ki pa janm vle bay verite a jan l ye a. Men nou menm nou deside pou nou ba w verite a, pou nou kapab di w kòman tout bagay fonksyone nan peyi Brezil. E se yon bèl ti peyi, menm jan avèk Ozetazini mezanmi, tèt chaje. Alò, se poutèt sa n te fè ti videyo sa nan lòj sa la jodi a. E w ap gade anndan lòj la la bèl bagay. E ou menm ki ta renmen vizite lòj la, kèlkanswa kote w ye, e ou kapab ekri nou, epi nou menm n ap reponn ou. Ou ta vle kite nimewo telefòn ou tou, epi nou disponib tou pou nou kapab fè sa. Dakò? E toujou rete branche, a chak fwa ke nou lage yon videyo, w ap kapab toujou wè li sou Facebook e sou YouTube Studio. Epi konsa, e nou menm n ap toujou ba w enfòmasyon. Alò, ou menm ki enterese, toujou kite yon kòmantè oubyen ekri nou sou Messenger pou nou kapab ba w tout enfòmasyon de peyi Brezil. E se la nou rete ansanm avèk ou. Tchaw!